N ap di w bonswa ou bonjou si w gentan fèk rantre sou chanèl Analyse an JPM nan. Jodi a nou vin montre w 10 bagay nan mond lan ki te egziste ki ka fè w sezi. Bon, si w gentan renmen ide a, pataje epi kòmante epi j'aime pou w pa rate okenn videyo n ap lage sou chanèl la. Bon, n ap fè sa ki posib jodi a, n ap rantre nan videyo nou gen pou jodi a. 10 bagay yo jwenn anba lanmè ke w pa te janm atann si yo t ap jwenn 10 bagay sa yo. Bon, ann pale. Premye bagay yo jwenn, y arive jwenn seri de estati ki met jenou k ap priye yo pa wè tèt yo. Daprè rechèch syantifik yo fè, ta sanble estati sa yo gen gwo dyab k ap sèvi ansanm avè yo, paske yo bese tèt yo, y ap priye. Nan menm moman sa, yo jwenn yon men ki leve de dwèt anlè. E yo pa konn kisa sa sinifi, daprè rechèch syantifik y ap fè toujou. Bon, daprè syans lan, yo poko janm jwenn sa sinifikasyon de dwèt sa yo vle di. E yo ap chèche toujou. Yo poko jwenn estati sa yo, èske te gen moun ki te konn ap viv nan espas sa deja? Èske se gwo dyab anba lanmè a y ap sèvi ansanm ak li? Yo poko janm jwenn esplikasyon. Dezyèm bagay m pral dekouvri ansanm avè w se kote yo arive jwenn seri de kav kote moun te tere depi nan 1911 a 1979. Poko janm gen moun ki jwenn okenn enfòmasyon de bagay sa yo. E chak kav yo gen 2 ti wòch anwo yo e gen yon bagay ki kanpe avèk yon parapli. Bon mwen menm m poze tèt mwen kesyon, e sa k kanpe avèk parapli a kisa li ye? Èske se gwo dyab k ap sèvi ansanm avè w oubyen bawon ki nan simityè sa? E kote yo kwaze la, sa se yon simityè la ye. Yon simityè kote te deja gen 2 moun ki mouri depi lontan pase, depi nan 1911 a 1977. Bon, e bagay sa ki kanpe avèk parapli a, kisa l ye? M ta renmen konnen èske bawon simityè a oubyen yon lòt kèlkon, èske se dyab anba lanmè a? Bon, mwen menm, depi m te gentan rive anwo bagay sa yo, m t ap vrèman sezi anpil e m t ap tounen. E m te ka menm pa ka tounen, m te ka gentan rete nan lanmè a akoz de sezisman m t ap gentan pran. Twazyèm bagay la, yo arive jwenn yon moun ki mouri sou yon bisiklèt, li toujou kenbe gidon an malgre li fin desose. Ou menm wa di m plonjè yo te vrèman frikat, yo te vrèman sezi, paske yo te wè istwa bagay sa. Moun nan fin desose epi still kenbe bekàn li. Mwen menm m t ap vrèman sezi anpil. E moun yo te gen lide pou yo te tounen, pou yo t al fè rechèch sou bagay sa, sou istwa sa y ap gade la kote moun nan kenbe gidon an, li still pa lage malgre li mouri. Bagay sa vrèman fè anpil pale anpil daprè istwa syantifik. Daprè yo fin pran eskèlèt la, y al gade nan aparèy, sa vle di moun sa gen 400 000 an avant notre ère, sa vle di avan Jezi, te gentan gen moun sa yo ki te gentan ap viv deja. Te gentan gen moun sa yo deja. Èske lam lanmè a se sèl anlè l rete, li pa desann anba? Èske pa gen yon pwason ki konn pase bò kote eskelèt sa pou l pa kraze? Bon, daprè sa yo rechèch yo fè, ta sanble yon gwo gwo dyab ki anba lanmè a k ap sèvi ansanm ak lage de. Pi gwo bagay nou pral dekouvri la, se pandan plonjè yo t ap naje, yo arive jwenn yon seremoni estati, kote tout te kanpe, yo te leve tèt yo, genyen ki te menm ap gade lòt nan je, k ap gade lòt bò, epi genyen k ap priye tou. Genyen ki kenbe baton nan men. Daprè ou menm, kisa estati sa yo vle di? Nèg ki kanpe ki leve tèt li, èske se li menm ki mèt estati yo? Èske se li menm ki mèt dyab k anba lanmè yo? Paske yo fè konnen se misye ki pi gwo dyab, paske kote li kanpe a, se li yon pi gwo dyab li ye. Se li menm ki mèt kote nèg yo kanpe la. Daprè ou menm, kisa sa sinifi? Yo leve tèt yo epi y ap gade Bondye. Sa sa sinifi? Èske se yo menm ki mèt dyab anba lanmè a? Gen menm ki menm santi frèt ki kwaze man yo paske yo santi frèt. Èske estati sa yo chak aswè yo pa dewoule? Èske yo pa mache? Èske yo pa bouje kò a yo? Bon, daprè sa m t ap di, chak aswè estati sa yo mache. Paske me gen youn ki mete men nan tèt k ap mande sekou. Bon, pou mwen menm, si yo pa t viv, yo pa te ka santi frèt. Gade kijan y kwaze men. Sa vle di konsa gen yon lè, chak lè lè a rive, se pou yo tou pran fòm estati a. Oubyen yo kapab wè najè yo ap vini, yo tou pran fòm estati a. Sa se gwo dyab anba lanmè yo k ap sèvi ansanm avèk Lagede oubyen Èzili. Bon bagay ki ka fè w sezi a, kote yon estati te kanpe ak yon badji devan l. Kote li te kanpe, li te met men nan bouch epi li te gen yon lòt dam ki t ap asiste ki te kouche atè a nan seremoni an. Bon daprè ou menm, kisa w panse de estati sa ki kouche atè a? Sa w panse de badji a? Bon daprè rechèch yo fè, miche se yonn nan dyab anba lanmè yo ki la k ap silveye moun. Ki la k ap silveye lè yon moun fè yon dezòd nan yon lanmè. E san moun sa yo, ou pa ka vin fè yon bagay anba lanmè san w pa pase pa ou. San w pa pase pa ou pou di mwen vin fè tèl bagay anvan pou rantre. E yo menm gen règleman peyi. Bon, gade kijan estati a kanpe. Li kanpe l ap admire dam ki devan l lan, y ap pale ansanm avè l. Li mete men nan bouch, epi yo len ap fè lòt sin ke ou p ap ka konprann paske se de dyab yo ye. Gade epi li gen kòn, li gen tout kalite flè bò kote, epi gen tout kalite maji bò kote. Bon, ou menm sa w panse de dam sa ki kouche atè a, ki mete gwo wòb sa, e sa w panse de nèg ki tout kore se ti pikan sa, ki mete yon chemizèt, ki ap gade lesyèl e ou pa konnen sa sa vle di. E w ap wè li gen yon lòt bò kote ki kanpe k ap gade. e asistan kòman bagay yo ye. E w ap wè gen ti pwason k ap vire yo pa pase bò kote w. E w ap wè wa a kanpe, li mete yon gwo wòb, l ap admire sa k ap fèt yo. E lòt bagay nou pral dekouvri ansanm avè w, kote yo te jwenn yon moun ki te chita ak yon rimòt nan men l epi yon zorye bò kote ki t ap gade televizyon. Epi te gen yon bòl nan men l tou. Ou menm w a di m sa w panse de bagay sa, si w te rive jwenn yon bagay konsa. Sa vle di y ap gade televizyon pandan l chita e gen yon timoun bò kote l ki mete tèt li atè. Ta sanble li pa ka gade papa a nan je. E w ap wè papa a gen yon rimòt nan men l, w ap wè gen yon veso, li kanpe l ap gade televizyon. Èske dyab sa se yon gwo dyab? Paske se li menm ki gen dwa pou gade televizyon. Gade jan ti bebe a mete tèt li atè, ta sanble ti bebe a vle pale, akoz de lajounen li pa ka pale. Ta sanble se naje yo ki la ki fè ti piti a pa ka pale ansanm avèk papa. E konsa tou yo k ap kominike nan kè, pa gen moun ki janm ka konnen gwo bagay sa. Sa e gwo dyab k anba lanmè a k ap sèvi ansanm avèk anpil sen n ap adore. Aprè tout bagay sa yo, plonjè yo pa janm sispann fè rechèch, yo te tonbe nan yon ti peyi ki te rele Jaonzo Languedoc. E tanperati dlo a te 20 degre e 10 degre de Celsius. 83 minit yo te pran anba dlo a epi yo te pran 16 santimèt pwen 5. E daprè sa yo t ap chèche, yo te arive jwenn yon avyon ki te plonje nan yon dlo kote yon long distans. Moun yo pou kò te fin desose. Èske se dyab lanmè a ki te chwazi fè avyon sa koule pou yo te pran moun yo ou kòman? W ap wè, chofè a toujou gen kaskèt li nan tèt li, tout bagay, tout bagay byen ranje nan kò l. E w ap wè kòd avyon an toujou pase nan kò yo. E w ap wè lòt la kanpe y ap gade èske lòt la kote l la, èske se lanmò yo regrèt ou kòman. W ap wè menm najè yo tèlman sezi jan bagay la fèt la, yo pa rantre, yo stil pase, yo tou ale yon fwa. Tèlman yo sezi. Èske se dyab k anba lanmè a yo ki te pran moun sa yo pou te yo fè yo sèvi kòm zonbi ou kòman? Yo toujou di konsa, avan w pase avèk yon avyon an lanmè, ou sipoze peye l, nenpòt sa w gen nan pòch w la, swa 5 goud oubyen 2 gouden, ou lage anvan w pase ansanm avè l. Èske se dyab yo ki pran moun yo pou lajan yo pa t peye a ou kòman ki fè avyon an koule? Paske depi lontan m toujou ap tande istwa sa, anvan w pase sou lanmè ansanm avèk yon avyon, ou ta sipoze peye dyab k anba lanmè a. Menm sa w gen nan pòch w la ou lage anvan w te pase ansanm avè l pou l ba w dwa pou w ka pase sou lanmè a. Moun yo toujou gen abitid sa. Sa fè menm bato y ap moute sou lanmè yo pa peye. E ou ta sipoze peye dyab k anba lanmè a, sa w gen nan pòch w la ou lage l pou yo pa pran moun yo, pou yo pa koule bato a. E pafwa gen moun ki konn al fè vwayaj, yo pa konnen kòman vwayaj fèt, yo pa peye lanmè anvan yo deplase ak bato a. Kan yo rive nan mitan lanmè a, yo wè bato a ba yo ti defo, epi yo pran nenpòt moun yo lage anba pou yo ka peye lanmè a, pou yo ka peye dyab k anba lanmè yo. Si se mwen menm ki te mèt bato a, nou tout te mèt koule, m pa t ap lage moun nan anba. M pa t ap gade pou m te wè mwen menm ki t ape fè sakrifis ansanm avèk yon moun, e lè m rive nan syèl kòman m t ap santi. Setyèm bagay ya rive jwenn, yo ta rive jwenn yon sòlda ki kanpe andedan yon bato, epi de men l sou bato a, ya rive gen yon kouto nan men l, plonjè a te tèlman sezi, y ap bat pou yo tire kouto, yo pa t ka demare kouto a nan men l. Ta sanble se gwo dyab k anba lanmè a, yo bay fè sekirite. W ap gade chapo l la nan tèt li, chapo l byen sere nan tèt li. E najè a te menm arive bat pou wè si l te ka retire chapo ki nan tèt a sòlda a, li pa t ka soti. Sòlda a te byen move malgre li te fin desose, èskèlèt la te byen serye, li pa t ka soti. Lè najè a te gade, najè a kanpe devan l, pou wè ki sa k pase. Lè li gade, li wè ti chapo a nan tèt li, li gen yon ti kwa mò ladan l, sa vle di li make danje. Se anpil bagay epi najè a tou vire, y ale tèlman l te sezi. Bon, pou mwen menm, menm kanpe m pa t ap kanpe devan l, alevwa se chapo a m ta va manyen. Uityèm bagay plonjè yo ta bay dekouvri, yo te vin dekouvri yon kat ki te sanble ak kat de kredi yo. Yo te twouve de chèn ki te yonn se lò, yonn se dyaman. E yo ta di konsa se menm chèn sa ki te nan Kwa Woz nan bato Titanik lan. Ta sanble bato Titanik lan se nan bò sa l te koule. E men menm chèn yo ki te nan Kwa Woz la, men yo nan men najè a. Daprè sa m panse la, istwa Titanik yo t ap rakonte a, se yon istwa ki vrè. Bon, ann pase nan moman ou te kapab sezi yo. Y arive jwenn yon dam ki chita sou yon chèz, pyès moun pa t konnen sa l te ye. Lè najè yo avanse epi yo gade l, lè yo gade, yo wè se yon dam ki chita. Lè y avanse epi yo gade figi l, yo pa ka byen wè figi l. Bon, daprè sa yo fè w konnen, se manzè ki pi gwo dyab anba lanmè a. Yo di manzè gen sètèn de moun k ap travay ansanm avè l. Se manzè ki pote non la reine des eaux. M ta renmen pou nou di m sa nou panse. Èske nou t ap kontinye naje oubyen nou t ap tounen? Bon, depi sou mwen menm m t ap gentan tounen paske jan m ap gade l la l mete chapo epi l mete linèt jan l poze a epi y ap rale souf. Bon, bagay sa fè m vrèman sezi anpil. Bon, si se ou menm sèl kòm najè ki t ap naje epi w te tonbe anwo bagay sa, kòman w t ap santi w? Bon, pou mwen menm m t ap tèlman kouri, m pa konnen menm. Pi gwo dyab plonjè yo te dekouvri, yo te dekouvri yon dam ki te gon sèkèy devan l epi ki te gen yon boul nan men l. Bagay sa te fè plonjè yo sezi anpil, yo te menm arive bò kote epi yo te wè sa k te nan men l lan ki sa l te ye. Lè plonjè yo avanse, yo reyalize boul sa ki nan men dam nan se li menm ki abitye bay boul bòlèt, lè yon moun bezwen boul bòlèt se li menm ki bay li. Se dyab sa ki reskonsab. responsab pou tout bagay sa yo. Lè w reyalize chak moun yo pran genlè se la yo mete epi yo fin desosye. W ap wè mesye sa kanpe li gen yon kòd nan kou l epi l kanpe li manyen kòd la. Sa vle di tèlman yo pa ka retire kòd la, kòd la fèt ak maji ki oblije kenbe l. N ap eseye gade sa pou nou wè. Mwen m t ap vrèman sezi anpil e m t ap tounen. Aprè w ap wè te gen yon gwo gwo dyab devan ki te kanpe ki t ap antrene. Sa vle di chak aswè yo voye yo nan gè. Ou ta remake, w ap wè li gen chapo l bò kote l. Epi w ap wè najè yo t ap vini, yo te tèlman sezi, yo te oblije tounen, yo pa t ka gade bagay sa. Plonjè yo t ap bat pou yo te soti, yo pa t ka soti pandan yon bon ti distans. W ap wè y ap naje men yo pa t ka soti. E y ap bat pou yo fè foto bagay la, chak lè yo fè foto l, bagay la disparèt. Bon ou menm ki vrèman renmen sa nou t ap fè a, nou swete w abòne epi pataje. Epi pou w pa pèdi anyen sou chanèl Anelis an JPM nan. Ou menm ki vrèman renmen sa nou t ap fè a, kite yon kòmantè nan lin espas la.